Salut mes amours, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Jan nou kapab wè la, videyo a se yon videyo kote mwen fè manje, ok. Mwen vle pataje avèk nou kòman mwen fè sòs poul, ok guys. Jan nou kapab wè la, m ap retire po poul la sou li, ok. Paske nou pa itilize yo, ok, nou pa manje grès yo akoz ou konnen kapab bay tout vye maladi, fè w gwo, se rezon ki fè nou pa itilize, nou pa kite po poul lè n ap kwit yo, ok, nou retire tout. Jan ke w kapab wè la, m ap koupe vyann nan, ok, mwen mete l nan chodyè. Se tout sa m ap fè, mwen tou netwaye poul la, ok. La m ap koupe li. Sa m fè, mwen retire po poul la sou li, ok. Ok, la po l nan trash, ok, li pa bon. Nou pa manje po poul jan ke m di nou an. Ok guys, m ap tou anonse nou nan videyo sa. M ap tou bay kado ke mwen te pwomèt nou, jan ke m te di nou an. Depi mwen rive a 1000 abòne, m ap fè yon giveaway, ok. Ebyen guys, mwen rive, ok, mwen rive a 1000 abòne e se nan videyo sa. M swete nou kontinye swiv videyo a, ok. M ap ekri 2 kesyon nan videyo a pou nou kapab reponn yo nan kòmantè, ok. Ou kapab ekri repons yo nan seksyon kòmantè. Se 5 moun m ap pran pou kounye a guys, ok. M p ap ka pran plis ke 5 moun. 5 premye moun yo ki kòmante a. Jan sa, nou kapab wè la, sa se glas ki te rete anndan li, malgre mwen te met poul la deglase depi nan aswè. Ok guys, se 5 moun ki kòmante avan yo m ap ka pran, ki kòmante bòn repons la, ok. Se yo menm m ap ka pran. Sa vle di pa avanse videyo a, kontinye gade videyo a, ok, pou ke lè kesyon yo parèt pou nou kapab reponn yo nan seksyon kòmantè a guys, ok. Pa senpleman reponn kesyon yo youn pa youn, ok. Fòk yo gade tout videyo pou kapab wè ki de kesyon m reponn, epi tou ou pral reponn yo kesyon 1, repons, kesyon 2, repons. Se konsa, ok. M swete nou konprann sa ke m di nou an. Paske videyo sa yon ti jan long, malgre mwen ba li yon speed ki avanse, li still dire anpil minit, e se rezon ki fè mwen deside fè giveaway la nan menm videyo sa guys, ok. M swete nou konprann mwen, kouto m te soti tonbe guys. Ah, ok. Se rezon ki fè mwen deside fè giveaway la nan videyo sa. Mwen t ap tann community YouTube la ouvri, but li poko, ok. Yo poko ouvri li pou mwen pou ke mwen te kapab ekri nou, pou ke mwen te esplike nou sa avan ke m poste videyo a. Menm lè sa mwen te ekri anba yon videyo, anba videyo ke mwen te mande pou moun voye 10 abòne pou mwen an. Mwen te senpleman twouve yon moun ki te voye 3 abòne pou mwen. Mwen remèsye moun sa, li konnen kiyès li ye, ok. Ou menm tou, si w ap gade videyo a, w ap gen chans pou w kapab reponn 2 kesyon m ap poze, ok. Paske w te senpleman voye 3 moun pou mwen, se 10 moun mwen te mande. M swete ke w konprann, ok. Ok, apre sa, m ap mete Instagram mwen nan videyo a, ok. M ap ekri li pou 5 moun ki gen yo, pou yo kapab wè Instagram mwen, pou yo kapab ekri m sou Instagram, ok. Pou yo kapab jwenn kado ke mwen pwomèt yo a, ok. Kado ke m ap fè yo, paske mwen pa pwomèt pèsonn kisa m ap ba li kòm kado. Ok guys, jan nou kapab wè la, m ap netwaye poul la. M ap koupe li kounya. Guys, se pa pale m ap pale pandan m ap poze kesyon yo. Ok, se ekri m ap ekri yo nan videyo. Nan videyo a. E se kesyon k ap vrèman fasil yo. Si ke yon moun gade videyo m yo. Avè yon moun, si ke yon moun rekonèt mwen tou ap gade videyo m yo, l ap fasil pou li kapab reponn, ok. Se pa kesyon ki di yo ye. Byen dakò, guys. Oh. Jan nou kapab wè la, mwen ouvè poul la yon ti kras pou ke lè mwen mete l tranpe nan epis pou ke bon asid kapab antre ladan l, ok. Sa se tout po poul la, m ap retire sou li tout grès, tout sa k pa bon yo, m ap retire ladan l. Ok, la m ap koupe li. Kouto m te genlè pa twò bon ki fè mwen voye kouto konbyen fwa. Ok. M ap eseye koupe li la, kouto a pa te twò bon. Ki fè mwen pase anpil mizè pou ke m koupe poul la, guys. Ok, m ap retire tout anndan yo ki pa bon, ok, tout vyann anndan yo, mwen netwaye li. Mwen swete ke nou enjoy ti videyo a, ok. Kontinye gade ansanm avè m, epi pa bliye pou nou kapab like videyo a, guys, abòne sou chanèl la, paske mwen wè anpil nan nou gade videyo yo, but nou pa abòne, ok. Abòne sou chanèl la pou mwen, silvouplè. Epi apre giveaway sa, guys, m ap chwazi 5 moun k ap reponn kesyon yo pou ke mwen fè yo kado a. Mwen gen yon pwochèn giveaway mwen gen pou m fè, ok. Nan menm ane sa, si Dye vle, kapab se nan fen ane a, si Bondye vle, ok. Sa vle di ou menm ki pa genyen, ki pa ta va gen chans genyen, w ap gen chans genyen nan yon lòt. Sa se yon lòt poul, mwen pral koupe li tou, men mwen p ap montre nou paske se twòp tan, ok. La mwen fini, mwen fin koupe yo, mwen te gen yon ti pye poul mwen te achte paske mwen te anvi manje pye poul, jan ke ou kapab wè la. Mwen fin koupe tout zong poul yo, ok, mwen koupe anba vant yo tou. Ok, sa se sitwon mwen genyen pou ke mwen kapab retire ji sitwon pou ke mwen fè asid avè lave vyann nan. Sa se sèl, sa se piman, yon ti pèsi, ok. M kapab lave vyann nan. Sa ke m fè, mwen pran sèl la, mwen simen enpe sèl sou li. Ok. La se pèsi m ap rache mete nan vyann nan, ok. Pou lave, ok. Sa se piman. M ap koupe piman mete ladan. Lè sa vyann nou pa ka pa gou, guys, ok. Vyann nou ap pran bon sèl, l ap gen bon gou, ok. Eseye, si ke se pa konsa w fè li, m konnen chak moun fè manje yo yon fason, men ou kapab eseye fason sa, okipe vyann ou fason sa, se trè bon. Ok, sa se yon sitwon m te deja gen la, m ap koupe. Mwen pire sitwon sou vyann nan. Mwen kontinye koupe sitwon an. Mwen retire ji sitwon nan yon ti bòl pou tranpe vyann nan. Mwen mete po sitwon yo nan vyann nan. Ok. Mwen kontinye koupe sitwon, ok. Mwen lave vyann nan avèk anpil sitwon paske se sitwon an nou genyen, nou itilize isit la, nou pa gen lòt. Ok, vinèg, nou konn itilize vinèg tou, men pou kounye a pa gen vinèg la. Se avèk sitwon an, Sa ki fè mwen sipoze bay fanm nan bon sitwon, ok. M ap try m retire grenn sitwon an la nan ti bòl la. M ap kite li, m ap kite li paske m ap pase li nan paswa pou ke ma sitwon yo kapab sòti. Swiv videyo ansanm avè m guys pou ke nou kapab wè finisman epi tou kesyon yo, pou nou kapab wè kesyon yo, ok. Kesyon yo m ap ekri li jan ke m di nou an nan videyo a. M kontinye pire sitwon, ok. La, m ap montre nou kantite ji sitwon mwen pran pou fè asid la, ok. Epi kounye a mwen kontinye pire rès sitwon yo sou vyann nan. Mwen kontinye ba li sitwon, ok. Ok, mwen la m al pran yon lòt chodyè. Yon lòt chodyè pou ki, ok, m ap branche chodyè a pou ki lè mwen fin pase sitwon nan vyann nan pou ki mwen mete li nan yon lòt chodyè. Se sa m ap fè la, ok, m ap pase sitwon anndan vyann nan, ok. Pase sitwon an tout nan kò vyann nan pou li byen lave. Ba li bon sitwon, guys. Mwen kontinye ba li sitwon. Mwen kontinye ba tout vyann nan sitwon epi mwen mete li nan lòt chodyè. Ka swiv, se sa m ap fè la, tout vyann nan. M ap ba li sitwon. Ok. Mwen te gentan fin mete vyann nan tranpe nan sitwon an avèk sèl la, ok. Jis mwen te gentan mete dlo m bouyi la, vyann nan te rete, ok, ap pran sèl avèk bon sitwon. Se telefòn mwen ki te gen yon ti pwoblèm, ok. Pwoblèm nan, mwen pa t gen ase espas, ok, mwen te efase yo ki fè nou pa wè tout bagay, ok. Men vyann nan gentan gen apeprè 30 a 45 minit nan sitwon avèk sèl la, ok, guys. Paske gen yon moun ki te di m se pou mwen kite yo pran sèl, o menm lè mwen mete li nan sitwon an, m gentan mete dlo bouyi. Non, ok, videyo a long anpil. E se rezon ki fè mwen koupe li bout pa bout, nou pa ka wè tout bagay yo, guys. Ok, la m fin koule ji sitwon an nan paswa, kounye a m ap mete, kòman nou kapab di sa? Oh, m ap mete epis, ok, m ap mete epis. ke nou fè lakay la, ok, nou blende epis la, mwen, m ap mete yon grenn magi la, ok. Si yon grenn magi a pa sifi, apre m ap ajoute, mwen ka ajoute yon mòso ladan ankò. Men pou kounya se yon grenn magi mwen mete. Ok, la, mwen pran yon piman, mwen lave li, mwen koupe l, mwen mete li nan asid la. La se yon jiwòf nou achte, ok, nou achte jiwòf sa, mete nan manje, ok, mwen mete kantite sa. La mwen ap ajoute yon ti sèl, pa anpil. Si li manke, m a ajoute yon ti kras ankò. La m ap gade pou m wè ki, èske li bon, ok. La se vyann nan. Mwen pral vide dlo cho a kounya sou li, dlo bouyi a, di-j. Èske dlo a byen bouyi, ok. Nou pa ka wè li, se paske gwo chodyè a bare l, ok. Men ni kounya m ap montre nou li, mwen mete, mwen vide dlo sou li. Ka wè chalè k ap soti nan dlo a. Dlo a byen bouyi. Mwen vide tout dlo a, ok. Ok, la mwen pral retire vyann nan nan dlo a pou ke mwen mete nan asid la. Mwen konnen nou tout fè manje nou diferan fason, ok. Mwen menm se konsa mwen netwaye vyann, mwen okipe vyann mwen, ok. E se trè bon. La mwen tout vyann yo gentan soti nan dlo bouyi a, mwen mete yo nan asid la, m ap brase yo, ok. M ap fè yo tout pran epis la, ok. Se sa m ap fè la. Mwen goute li, mwen si li bon. Ok, la, li mande yon moso magi, mwen ajoute li. M ap ajoute yon ti epis. Ok, mwen ajoute yon ti epis nan vyann nan, paske vyann nan yon ti jan anpil. Li mande plis epis, mwen ajoute. Mwen goute li, m ap ajoute yon ti sèl, paske vyann nan mande yon bon ti sèl. Se pa vyann sale non, men se pou vyann nan gen ti sèl pou ke vyann nan kapab gou. Ou konnen, depi manje pa gen sèl, li pa gou. Ok. La, mwen pral kite vyann nan repoze pandan 30 a 40 minit. Apre sa, pou ke mete l nan dife. Ok. La, vyann nan gentan pran tout lè 30 a 45 minit la, jis mwen gentan mete l bouyi. Li prè pou ke m kapab fri li la. Nou konnen guys, videyo a te si tèlman long, mwen pa t gen chans montre nou lè m te mete l sou dife a. La, mwen pral drese vyann nan nan chodyè, ok? Paske li prè pou ke mwen kapab fri li. Mwen fin drese vyann nan. Jan nou kapab wè la, m ap drese li, di-j. Mwen kontinye ap drese li, ou kapab wè vyann nan kòmanse pran koulè, yon ti koulè anba. Ok, men li pa brile. Ok, la mwen fin drese tout vyann nan, sa se vyann nan, sa se pye poul yo mwen kite pou mwen fè sòs. Paske mwen te anvi manje pye poul la. Ok. La se do poul la, ok. La mwen fin rinse chodyè a, mwen mete l sou dife pou ke mwen fri vyann yo. La m ap mete lwil. Men sa se kantite lwil la m mete a, pa twòp anpil. Paske m ap mete yo plizyè pase, ok? M ap fri vyann nan plizyè pase. La m ap fri vyann nan, ok? M ap mete vyann nan, men nou p ap ka wè tout. N ap wè lè m fin fri vyann nan, ok guys? Mwen pa vle. Ok mes amours, mwen fin fè sòs poul la, mwen swete nou enjoy. Abòne sou chanèl la, like, pataje, mèsi. Bye!.